guys, kòman nou ye la? Kòman nou ye? Jodi a la m pote yon bèl ti videyo pou nou. Videyo m pote jodi a se yon ti tèt prank ankò. Paske fò m al fè videyo ak zanmi m yo. Chak jou y ap prank mwen, m di non, fò m prank yo tou de a. M deja gen yon lòt prank m pral fè sou Baradina, yon lòt prank sou Lenka. Intro sa m ap fè a se pou m fè intro pou prank Baradina. M vin lakay yo la. Kounya la, m mete foto mennaj li sou ekran telefòn mwen. M pral fè kòmsi m lage telefòn mwen la tou louvri. Epi pou l wè foto a sou telefòn mwen, li pral di, sa foto mennaj mwen ap fè sou telefòn ou, bagay sa yo, kòman w fè gen foto mennaj mwen, sesi sela. Li pral pale anpil, m konnen li ka pale. But, li ka menm goumen menm. M pa konnen kòman ti tèt prank lan pral pase. Timoun, silvouplè, silvouplè priye pou mwen, pou anyen pa rive, m pa vle yo bat mwen, m pa konn goumen timoun, m pa vle yo kase bouch mwen, souple priye pou mwen guys, priye pou mwen. M pral wè reyaksyon li, kòman li pral reyaji lè li wè foto a sou telefòn mwen, so li pral sezi, li pral etone. Mwen fè foto mennaj mwen sou telefòn ou Julie. Si w pa nan anyen avè l, sa vle di w ansanm avè l, bagay sa yo, m konnen sa pral gen anpil pale timoun. Priye pou mwen. E m ap priye tou pou ti tèt prank lan byen pase pou l ka pran ladan l, paske m pa konnen si l ap vrèman pran ladan l timoun, paske m pa janm pale avèk mennaj li an, m pa janm pale avèk mennaj li an konsa, se lè, sèl lè nou wè legliz nou rankontre bagay sa yo, m pa konnen si l ap pran nan ti tèt prank lan, but priye pou mwen guys. Pou sa byen pase. Depi li kwè ladan l, m ap poste videyo a pou nou timoun. Pa bliye abòne a chanèl la, kontinye fè chanèl la grandi pou fanmi lan gen pi plis moun ladan l. M pa ka tann pou m rive. Pou chanèl la plis grandi, pou m gen plis abòne sou chanèl la. M pa ka tann. Mèsi a tout abòne mwen yo, m kwè m gentan nan 300 konbyen abòne, mwen gentan lakay yo la, m pral antre talè konsa, m pral frape, ok, rete branche pou nou wè kòman ti videyo a pral pase, rete branche pou nou wè sa ki pral rive, m gentan lakay yo, m pral frape, ok, guys, bye. Jis fè ti foto pou mwen, ok? Ki kòd telefòn nan la? 07 10 94. Sa w gen la? M pa gen anyen non. Yon foto pou mwen m mande w fè. Pa m ap fè foto a pou w Julie. Ou fini ebyen nou. Non, sezi m sezi. Sa w gen la? Ban m chita, m tande w sezi. Kisa w gen la? Chita pou m fè videyo a. M sezi. On moun wè ki ekri m la? E pa se, ou pa wè link la? Oh. Bon, sa m te ba w montre li fè la. Sa m te ba w montre l. Kite koze pou mwen, so. Julie anraje, monchè. Kòman? E pa dat m pran foto a sou telefòn tou, m ap montre link la, li ka pa janm sou sa. Ou pa t wè l? Ok. But. Ou pa t wè l? Zanmi m li ye, m ka, li ka yon zanmi pou. Ki lòt zanmi? Kòman w fè konnen m gen nimewo l, nou jis pale. E pa vre, e pa vre. Bon Julie, ou pa kote w konn wè l? Nan legliz, m gen WhatsApp, m gen Instagram, m gen nimewo telefòn li yo. Julie pa renmen legliz konsa konsa. Ou travay le dimanche, kote w travay le dimanche. Menm ke m travay le dimanche. E pa tout dimanche ou off, kote w jwenn li? Nenpòt jou, m pale ansanm avè l, so. Ou pa kab di m sa. Why, poko, poukisa bay sa sou telefòn ou? Paske se zanmi m li ye! M jis mete foto a sou telefòn mwen, so, zanmi m, sa pa gen anyen ladan l. Julie retire. Non, m p ap retire l non. Retire l, poukisa pou mete l? Non, m p ap retire l, l ap rete la sou telefòn mwen. Poukisa pou mete l sou telefòn nan? Ou pa gen dwa mete l. Kòman m fè pa gen dwa mete l la? Depi kilè w avè l? Ok, moun nan se zanmi m li ye, m jis mete foto a, that's it. Kote w jwenn foto a? Kote w jwenn foto a? Oh, li ki voye l ban m. Li pa voye l, li pa voye l pou ou. Yeah, li ki voye l ban m. Li pa voye l. Yeah, li ki voye l ban m. Li pa voye l. Men m pa te bon bagay pou te montre Lenka, poukisa w vin fè m sa la? Donk fò m montre l paske m wè foto a lontan, m ap mande oh, kòman w fè pran, moun nan pa moun ou pran foto moun moun yo ou mete sou ekran telefòn ou. Yeah, sa pa bon. Sa pa sipoze fèt. Somebody calling you. Wi, m bezwen konnen, I mean. M ap plede montre Lenka, Lenka potko sou sa. Ou pa t wè sa m t ap montre w la? Se nan pwoblèm ou vle vin mete m la. M pa renmen bagay sa. Se pa pwoblèm Julie, bon kou moun nan pa moun ou pou moun nan mete sou. Ou pa Ok, sa ki di w li pa moun ou, sa ki di w m pa ansanm avè l tou. What? De. Li ka de, sa pa fò, se baz nou ye, so. Sa sa fè? Ki baz? Yeah. Baz la, zanmi m ou ye. Baz la bezwen rive jis la? Yeah, zanmi m ou ye. A vle di m renmen zanmi an pou ou epi m mete yo sou telefòn mwen. Sa pa fè anyen. No. Sa pa nan li baz. Yeah. Sa pa Sa pa ka nan li, ou retire, bon, pou m gade. Non, m pa gade. Sa w bezwen nan telefòn mwen, telefòn mwen li ye. M gade. M pa nan koze moun papa, degaje. Ki password la? Oh. Pou m ba w password telefòn mwen, sa. Ki password la pou m gade, pou m ka Sa w bezwen gade fè? Ban m ba, m ap ba ou l, m ap ba ou l. Ban m. 0710. M bliye rès la, wi. Nou pa ka pran telefòn mwen konsa, sa pa fè sans. Se pa se m vin lakay nou an ki fè n ap fè m sa. Ok, so, sa telefòn, sa foto. Ban m telefòn mwen, manzè. Sa foto, sa. Ban m telefòn mwen. Ah, tu l'as rele manzè. Ah, ou pa ka fè m sa, manzè. Si se mwen ki te ou, m t ap rele l. Pou m konnen nan kisa yo ye. Kot telefòn ou? Talè, m pa vle, m pa vle rele. Poukisa ou pa vle rele? Just for the ban m rezon, ou poko ban m rezon ki fè telefòn. Rezon se paske m renmen yon moun m apresye. M jis mete foto sou telefòn mwen. Men Julie, m pa, mete foto sou telefòn nan pa gen sans. Ou konn sa fè pa gen sans? Sa fè pa gen sans. W ap moun nan, kòmsi pa gen okenn, w ap moun nan pa renmen byen nou byen pase sa. M pa janm wè nou kapab pale. Nou konnen legliz la, ou konnen legliz la. Bon, se videyo nou vini la pou nou fè. Poukisa nou pa fè videyo? Nou pase, m pa janm wè pou kanpe ansanm avè l ap pale nan legliz la. Yeah, e sèlman hi Julie, hi. Oh, an se pou m ta pale avè l devan legliz la pou te konprann nou bagay yo. Ki, oh, ki bagay, ki bagay? Pou te konnen nou ansanm. Ki bagay ki genyen? Julie, Aksidan m pa konprann nou kounya la baz. Kòman ou fè pa konprann mwen an? M pa konprann nou. Ah. Sa pa gen anyen ladan manzè. Sa pa gen, pa rele m manzè. Bon, manzè, ou fanm ou ye, m ap rele w manzè. Rele, rele, rele pitit pou konnen sa k genyen. Mezanmi Julie. Hey. M pa renmen moun ap fè m bagay konsa, m met yon foto sou telefòn mwen, moun ap ban m pwoblèm. Oh oh. Ki non w pote la? N ap pote Ralph. Se yon videyo n ap fè, an nou fin fè videyo a pou w fè rantre nan diskisyon la. E rele moun nan bagay sa yo, fè pil estera. Ok. An nou fè videyo a pou nou fini. What's up? What's good? What's poppin'? Let me tell you something. Okay, so m avèk Julie la, right? Men Julie bò kote m. Hi, Ralph. Talè, hold on. Men Julie, m k bay sa. Talè, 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 talè. M gentan konnen Linda. M gentan konnen. I already know. Ki bagay? I know everything that happened. Ralph ou konpliks? You dumb, bro. You got pranked, dog. You. But guess what? But guess what? M te gentan konnen se prank. Yeah. Ou pa di li kòman konn se prank? I know, m te just act like. M panse li ka t ap mande goumen. Li ka. No, poukisa? M pa te gentan. M te gentan konn. Julie te gentan ban m ide prank la, m di Julie konsa li kapab kwè nan bagay konsa. M pa kwè nan nenpòt bagay ki fè nou. M just kite videyo a slide. M kite slide avèk videyo a. Yeah, you just vibe with it. You vibe with it. You vibe with it. E ou menm menm Ralph, ou te ou fouti koze a twò fasil. Se ou te mete w byen fache pou di konsa, oh. Sa w gen la ou rele m la, kounye a la m okipe, like m nan travay. Ou pa ka ede m fè prank lan monchè. I know, I know. Nou gentan avèti w. M konnen w ap fè sa, m konnen w ap fè sa. So, poukisa m. Ah, ok. I know, right? Yon ti tèt prank lan mal pase. Julie poko janm fon prank pou l byen pase. M konnen, m konnen. Julie te di. Prank yo tou de a, m pa byen prank yo, sa fè mal. Julie te gentan di m li pral fè prank lan, m di Julie ide sa pa yon bon ide paske sa pa bèl li ka pwoblèm. Do not, do not, do not, telefòn Julie a nan men Duna epi Duna ekran li men Duna gade m di m gade gade telefòn Julie a m gade m di m gade yon prank Julie pral fè sou mwen m di kite m kite m swiv pou m wè sa Julie pral fè. Kounya se lè m wè oh m pral fè yon lòt videyo ankò m di oh ok m kouche. Bagay sa yo, se sèl e lè m tande, oh. M di, kite m kite Julie slide avèk ti prank li a. Avèk ti prank li a, m kite l pase avè l. But m pase. M konnen w pa fè sa, Julie. Yeah, i konnen m pa fè bagay konsa. Yeah. Epi tou m pa gen kontak, m pa gen, se bon m janm pale avè l. Ou pa mande, ou pa di kote je te kote je te. Douna voye pou ou. Foto a se Douna ki voye pou mwen. Ah non, m konnen Douna voye. M di, ah, ti tèt prank la bon. Se Douna voye foto a pou li. Yeah, se Douna ki voye foto a pou mwen. Mwen ki te voye foto a pou mwen. Bon, jan prank lan te ye a, se, m t ap eseye prank li, m mete foto mennaj li sou ekran telefòn mwen pou m wè ki reyaksyon li t ap fè lè telefòn nan limen pou m wè kisa ou t ap fè. M te konnen yon jou li p ap pase. Li p ap tèlman pase byen paske Elenka pa tcheke. I mean, li p ap Yeah, m panse. E pa paske l pa tcheke but li p ap kwè ladan l. Yeah, mwen panse. Non, m panse Elenka kòmsi te ka vrèman fache nan kòmansman bagay la, like, Non, li te ka mande dyab m te batay avè l, so. M pa batay avè l. Yeah, m panse se konsa w te ka aji, ou te ka nève anpil, but m wè w byen cool, like, oh my God. Yeah. Bon, m te konn bagay la pou sa m te, m te, m te, Hey, prank lan mal pase. You have to fake it, right? I should get some more views, you feel me? You just down, bro. Okay, so, can you wait? Can you wait till I will drop the video? Like, Mèsi tout moun ki te rete gade ti tèt videyo a. Se la n ap fini videyo a. N a wè nan lòt pwochèn videyo. Bye! Love you.